Bonjou, bonswa, Facebook e YouTube e tout fan, tout moun, tout fanatik e tout moun ki abòne avèk chanèl Cassy Clener la, m salye tout moun. E m ap mande nou, tanpri souple, epi pataje e videyo yo pou nou, e abòne. M panse nou p ap regrèt, paske sa k pral di sou chanèl la, m panse ke se l ap enpòtan pou chak moun. L ap enpòtan pou chak moun, rezon mwen, m se yon moun ki trè moralis, paske m pa ka lage kenpòt bagay pou nou. Jodi a mwen vin di nou yon bagay ki k ap ravaje sosyete ayisyèn nan, sitou nou pa rann kont. Se yon bagay, yon seri de bagay pou nou evite avèk zanmi k ap rantre lakay nou, k ap koutwaye nou, kit li te zanmi fi, kit li te zanmi gason. Kisa l ye? Dèfwa ou ka gen lakay ou gen yon zanmi ki konn rantre, swa ou gen yon pitit fi ki gen 5 an, oubyen 3 zan, 4 an. Epi zanmi sa k konn rantre lakay ou a, li genyen 20 an. Kèlkonk, yon timoun ki gen 5 an, yon jèn gason ki gen 20 an, li ka toujou vin lakay ou, li salye ou, li di, kòman w ye, entèl kote madanm mwen, m pa wè l, fè m wè a madanm mwen. An palan de pitit fi w la ki gen 3 zan oubyen 5 an, l ap rele madanm ni. Sa pou evite, pa janm kite yon zanmi fè sa avèk pitit fi w, kit li te pitit gason ki te gen 3 zan oubyen 4 an, oubyen 5 an, oubyen jèn fi a gen 25 an, e pitit gason w lan gen 4 an, oubyen l gen 5 an. Pa kite yon jèn fi oubyen yon granmoun vin rele pitit ou madanm ni. Pa kite yon jèn, yon granmoun fanm oubyen yon jèn fi fanm rele pitit ou mari l. Trè atansyon. Li gen danje ladan l. Imajine w, lè ou gen yon pitit ki gen 5 an. Yon pitit fi ki gen 5 an. Jèn gason an gen 20 an. Nan laj jèn gason an pral gen 40 an, pitit fi w la ap gen 25 an. Ou wè a laj 25 an, a laj 25 an, ou wè ki dega sa ka fè. Lè sa a, gason sa a ap gen 40 an. Bon, menm si l te gen 45 an. Dabitid nou wè granmoun gason yo, ni granmoun fanm tou ki bezwen rajeni, yo plis bezwen timoun ki gen 20 an, 25 an. Imajine w te gen jèn gason sa a ki te konn vin lakay ou, k ap mande w kot madanm ni, l ap fè jwèt madanm, madanm mouche avèk pitit fi w ki te gen 25 an. Nan laj jèn gason sa a vin gen 45 an, lè sa pitit fi w la gen 20 an. Oubyen l gen 25 an. Ou wè ki pwoblèm sa ka pote? Sa vle di sosyete a vrèman vin rive nan yon moman nou pa konnen kòman pou nou jere sa. Dèfwa, pa amitye, paran konn santi l pa nòmal, pa amitye li konn eseye jere sa nan yon sans. Men jere sa nan yon sans, ou ka toujou reprimande zanmi an k ap vin lakay ou a. Di silvouplè, si w pa ka pran pitit fi m nan pou fè l sèvi pè a, kòmsi w se papa l, pa site non madanm mouche a, piga w rele l madanm ou. M pa dakò. Di l sa. Nou mèt di l sa, m kwè moun nan p ap fache. Mwen menm si yon moun bezwen fè m fache, rele pitit fi m madanm ou. M ap reprimande w nòmalman. De menm pou yon ti gason w genyen k ap leve, epi moun nan sot kote l soti l ap rele, kote mari m? Vwazin entèl, kot mari m? Evite a sa. Sa pa ladan l. Ti konsèy sa a m bay pou tout fanmi yo ki sou chanèl la, piga nou asepte yon moun rele pitit fi nou madanm ni, ou yon moun rele pitit gason nou mari l. Paske ap gon konsekans pi devan. Sa ka rive konsekans lan kisa l ye? Ou ka rive nan moman epi pitit fi sa vin rive nan laj li fòme, li nan renmen. Epi men moun sa ki te konn ap rele l madanm ni, madanm ni an, li vin pòy li kounya. Dayè nou wè, lè granmoun nan gen 50 an, lè timoun nan gen 15 an, bon se timoun sa l bezwen menm pou l kouche. Jwèt sa yo, an nou evite yo silvouplè. E chanèl pa m nan, nou la pou nou konbat tout sa k pa bon yo. Brèf, n ap kanpe la. Yon lòt bagay ankò pou nou evite nan fwaye nou. N ap pale de lafanmi jodi a. Lòt bagay pou nou evite nan fwaye a, pa janm pran, pa janm asepte pou madanm ou, ou menm ki mari, pa janm asepte pou madanm ou di vwazen an ki gen 15 an oubyen vwazen an ki gen 20 an ki rete bò kote w la, pou l di w, ah, se yon timoun. Pa egzanp, ou te ka wè madanm ou ap pale avè l, yon timoun ki gen 20 an, ou menm ou pa dakò de sa l ap di avèk jèn gason an, epi lè w vini ou rele cheri, sa k pase la cheri, m pa konprann. Poukisa, de kisa w t ap di avèk entèl? Bon, nan kad jalouzi, ou pa ta gen dwa mande l kisa l t ap di a entèl non, piske ou menm antanke gason ou vle jere relasyon avèk madanm ou, ou gen dwa pa vle non madanm ou sal nan lari. Pa asepte sa nan bouch madanm ou. Lè l di, oh, cheri, se yon timoun, sa yon timoun, oh, yon timoun, yon timoun 20 an, yon timoun 15 an, ki laj mwen mwen menm, se 30 an m gen, se 40 an m gen, sa pou m fè yon timoun 20 an. Pa pran sa nan men fi a. Pa pran sa nan men fi a. Lanmou pa konn timoun. Piga n pran sa. Fan mwen yo, piga n pran sa a. De menm tou, yon gason tou, yon vwazin ki gen yon timoun ki gen 20 an oubyen 15 an, vwazen an gen 40 an, gen 45 an. Si madanm nan ta wè mari l ap pale avèk jèn fi sa a, kole kole, sa pral depan de jan y ap pale a wi mezanmi. Ap tande sa m ap di a byen. Sa pral depan jan l ap pale avè l la. Pou l ta tande l ta di, e wi, moun sa a, lè madanm ou ta vin mande w, cheri, m pa konprann, m wè w avèk ti pitit entèl la, kisa w ap di avè l konsa? M pa ta renmen pou non lonmen sou katye a avèk entèl. Veye lè mari w ap di w, o, se yon timoun li ye cheri. Yon timoun 20 an, yon timoun 15 an, sa pou m fè l? Gen anpil nèg ki gen 40 an, ki gen 45 an, ki gen 50 an, se timoun 15 an, 16 an y ap chèche. Sa vle di piga n pran sa yo nan men. Lanmou pa konn timoun. Depi se lanmou, ou pa bezwen konnen timoun nan te gen 15 an, li te gen 20 an. Evite tout sa yo, madanm, mesye. Vice versa. Sa vle di li pou nou tout. Se la m ap kite nou avèk ti konsèy sa yo. M panse chanèl la, m di nou abòne avèk Kasik Lener epi pataje. M salye nou ankò. Mwen kontan. Mwen di nou mèsi. M panse tout bagay prale byen. Ciao!